Hi, Tati's Corner gang. Hey, hey. Ooh, ooh, ooh. No, okay, no twerking, no. So, nou ansanm, we got the family here. AJ, Tommy, Mommy, and Tati. So, where are we going today, guys? Camping. Where? Camping. I need more energy. We're going camping! Yay! So, we're going camping. So, mwen ak Mommy, ti mesye nan machin nan lòt bò a, AJ ak Tommy, so. Mwen ak Mommy pral priye. So, n ap wè apre. Epi nou pral pase nan Walmart. So, n ap wè lè nou rive nan camping ground nan. Ok? Say hi, Mommy. Alright, guys. N ap wè lè nou rive nan camping nan. Nan camping ground. Bye! Alright, so nou rive, we're gonna check it out. Gen moun ki deja la, nan pa yo. We've done this before. We've done this before. Se nou pou tou make e mami. Mami, kòman nou se pioneer? Non, pa pioneer, non. Se pioneer, non, e. That's what I'm looking for. You know what I mean, right? Mwen, m konprann sa w di a, but se, tann mwen, tann mwen, tann mwen. E, veteran, nan sans veteran, veteran nou ye. Nou veteran, nou fè sa deja. This is nothing new to us. I know you wanna say in English, though. Yeah, but he knows what I mean. Yeah, so we've been here, we've done this. We done this. We old to this. Hi. How are you guys? Good, how are you? Good. Welcome to Cabin White Girl. Thank you, yay. All right. Men lakay la di konsa, pa gon moun k ap antre ak pantouf anndan kay la. So nou pa ka rantre. Ban m ba moun yo yon ti, yon ti. Alright, moun yo. Anndan poko ranje, but m pa vle pran tan ankò. So, m pral montre nou jan anndan ye. Lè nou parèt, nou gen frijidè. So, m pral mete dlo nan frijidè a. Frijidè, epi nou gon ti tab la. Tout bagay nou pral ranje, nou poko ka ranje. M pa vle l gentan fè nwa anvan ke m filme, m di ban m filme pou nou. So, men Tommy, men Andy, men manmi somewhere deyò a. Ok. Alright, so nou gen kabann sa yo. So nou gen anwo, anba, sa se anba pou manmi, anwo pou mwen. Manmi, m pè wi mwen. Antouka, gon ti fenèt la. Epi men machin nou yo lòt bò a. Epi sa se yon lòt kabann ankò. Sa se pou Tommy ak Andy. Epi gen heat pou si fè cho oubyen fè frèt, nou gen air conditioner avèk heater. Epi nou gen kouran, nou gen limyè, nou gen kote pou nou ploge, nou gen kote pou nou ploge, pou nou pandye kle nou. An fè sa kounya, sa se kle. Nou tou pandye kle an la. Epi gagòt nou. Ok. Epi nou gon ti microwave. Yon ti gato m te fè jodi an. Epi, that's it. Kounya m pral met dlo nan frijidè. So, m met dlo nan frijidè. Alright. Manmi ap netwaye, manmi fin wè mò. Antouka, si n ap chache batri yo, men kote manmi mete yo tande? I don't know. Manmi ap netwaye. Yeah, ou mèt pran yo. Wouy, Tommy, se pa boul sa ye, Tommy. Sa, Tommy, sa w fè la? Nothing. What are you doing? Nothing. Et ça, c'est quoi? Alright, people. Kounye a nou deside ke Andy ak Tommy ap dòmi la. Tommy, Andy anlè, Tommy anba, Tommy deja kouche. Epi, mwen menm ak manmi, n ap sou kabann sa. Yon kabann li ye, menm si nou wè l sou la yon chèz, se yon kabann li ye, ok? So, kounye a m pral fè manje, mesye ap mande spaghetti. Spaghetti, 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 spaghetti. Sètati, sètati, lè m grangou m pa jwe. Sètati, sètati, lè m grangou m pa jwe. Mwen pa jwe. Mwen pa jwe, lè m grangou m pa jwe. Alright, so m fè spaghetti pou mesye a. Pou tout moun, mesye a request spaghetti. Yes. Ok. Ak 3 ze bouyi. Ak 3 ze bouyi. So, manmi chita an tan ke rèn, la reine qu'elle est. La reine qu'elle est. La reine des reines. La reine des reines is right. So me, Elizabeth ain't got nothing on her. I'm a queen on my own, but I'm a princess. Elizabeth ain't got nothing on her. Anyway, this is AJ. Donk, kounya m pral chanje m paske m pa ka fè manje ak ti bagay Fashion Nova mwen. Ok, so, Tommy ap montre m kòman m kase fann. Ok. So, kounya, li 7 è. M pral fè manje. Jan m te di nou an, so, chodyè m deja sou dife. Kounya m pral vide dlo pou ka met spaghetti an bouyi. Ok, so, ban m montre nou. Se chodyè m, pa konn kòman dife a ye anba l non. Pral gade, pral fin vide dlo. Oh. I need both hands, tann mwen. So, si w Jules, ou konnen w pa manje spaghetti san ze. So, san ze bouyi, so, ze bouyi. Pèp la di, poukisa m pa fè videyo Cooking with Tati Manmi Edisyon? Poukisa? Bay rezon an. M pa t panse a sa. That's not the reason. What is it? Ou te di ou pa vle nan okenn videyo. Ah, I said that. Yeah, m te di sa, wi. But, m te fè ti videyo kanmenm. Bèl ti breakfast ou te wè a. Tann mwen. Bèl ti breakfast nou te wè sou Instagram mwen, se manmi ki te fè l pou mwen. So. So. You can have some. It's sweet and sour. How is that possible? It is good. It is good, yeah. So. Ze ap bouyi. M pral met spaghetti nan dlo. Telefòn mwen ap mouri tou, so m pral fon tele, kite telefòn nan chaje. M pral eseye vlog avèk kamera. So si kalite an pa bon, se paske kamera pa fin, li pa resan, se pa ansyen li ye, but I love it. So, reziyen nou avè l, ok? Bye! I don't know. Mwen ak manmi ap eseye chèche twalèt. Nou gen kat nou nan men nou. Piga nou pèdi non. Fè frèt moun yo. Ah, piga nou pèdi. So, we should have taken the car. We made it. Vwala non. Why, baby? Oh, oh. Sa yo pa twò lwen pase sa. Yo pa twò lwen menm, so. Now, n ap wè lè m tounen nan kabin nan. Bye. Kòdenn nan. Kòdenn nan, goudou goudou kòdenn nan. Kite lougawou vin konvèti. Really? Really? M ap mete w nan vlog la. E bon, kouri. Pa bliye limyè a deyò, non? Alright, moun yo. So, nou pral dòmi kounya. Nou deja kouche, so m pral retire makeup. Should I leave it? M ap kite makeup pou m ka leve cute. Sa nou panse? Sa panse la? Should I recycle my makeup? Sa vle di ou pa bèl. Oh. M pa poze w tout kesyon sa yo non, madam. Oh. Gen lè w pa benyen, pitit. Non, m pa benyen. Enposib dlo frèt deyò. Sa w t ap fè deyò, mwen t ap voye dlo anlè anba. M t ap lave veso. Ah bon. Antouka, mwen benyen nan dlo frèt la, papa. Ki moun? Mwen menm. Oh, ak gwosè dife sa k la, m pa ka benyen tante. Gen lè pa wè boukan dife a deyò. You showered? Oh! Ou pa te wè benyen? No wonder. No wonder. Manmi fin panse l t ap fachèz, wi. Manmi ap di m pa benyen, ke li l benyen. Moun yo, manmi pa benyen, tande. She did not shower. Oh, I did, I did. M gaspiye makeup wipes an pou granmesi. Sa pa fè. Ban m netwaye telefòn nan ki merite benyen. But nou, so m kite makeup mwen, m ka leve cute. Si gon kouri nan nwit lan, omwen m a cute, you know? So, anyway, so say good night, mommy. Good night, mommy. Oh! What was that? Ti frè w yo ka bout konsa. Fè tèt ti nèg la. Oh, wè tèt. Oh, gade tèt. Gade koze. Adje. Alright, people, so n ap wè demen. Sa se jou 1, so n ap wè demen. Edite. I don't know yet. You better. I'm tired. So, m pa konn si m ap editing. No, so let me see if I can edit. M ap wè si m ka editing epi m poste pou nou aswè. If not, n a wè l demen. Ok, so, bye! Pa bliye like, share, comment, subscribe. Envite zanmi nou vin gade videyo sa. Epi envite yo abòne a channel la, konprann? So, jodi a se yon ti vlog m te pote pou nou. M pa t menm di sa o kòmansman menm. I think I did, but anyway. Se te yon ti vlog. So, n ap fè 3 jou la. So, jodi a se jou 1. So, demen si Dye vle n ap wè ankò nan lòt vlog. Ok? So, pa bliye, mèsi pou sipò nou. Pa bliye like, share, comment, subscribe. Alright? Bye!